Branch bwa, tòl ak chenn, barikad nan tout kwen. Se konsa lari Pòtoprens leve jounen mèkredi 14 septanm 2022 a, aprè deklarasyon PM Ariel Henry te fè nan dimanch 11 septanm ki sot pase a, sou ogmantasyon pri gaz sou tout peyi a. Plizyè sitwayen nan rejyon metwopolitèn nan leve kanpe pou egzije premye minis lan pou l tounen sou desizyon sa. Se 560 goud Ariel mete gaz la. Nou menm nou pap pran l nan men Ariel. Nou menm nou kanpe nan lari a la toutan misye. M vle gaz la vini 201 goud. Galon gazolin nan 201 goud, galon dizèl la nan menm pri l te ye a. Nou pa konn lòt pri l te moute deja yo. Yon lòt bò, sitwayen yo denonse grangou ak lavi chè k ap ravaje popilasyon an ak to dola a ki pa sispann vale teren. Nou vle yon lòt chanjman. Nou vle nou tout moun chanje. Jan yo pou tout moun travay, libète pou tout moun ki pa touche pou yo touche kòb yo. Tout moun sa yo wè ki nan lari a la a, e pa sèl pou gaz la. Lavi chè a, nou grangou, lajan ameriken ap moute. Mwen menm mwen mande pou yon dola ameriken 30 goud. Nou pral nan bank yo pou n al chache sa ki gen an pou n gen lavi miyò pou nou viv, pou nou kapab viv nan peyi a. Mèsi. Nou pa konn pou konbyen jou, toutan Ariel pa di anyen sa l ap fè a, nou la pou toutan. Pi lwen, pwotestatè yo egzije san kondisyon depa premye minis defakto a, Ariel Henry, prese prese nan tèt peyi a. Si Ariel pa kapab kenbe tèt peyi a, se pou misye kite peyi a pou l ba yon lòt moun ki gen kapasite pou pran peyi a. Bon, jodi a la, nou kanpe nan lari a la. Si nou pa janm tande misye di anyen, demen si Dye vle n pral nan makèt yo, n pral fè makèt paske nou grangou n pa ka kanpe ankò. Depi plis pase 2 lane, peyi Dayiti ap monte yon kalvè akoz rate kabiran. Lè se pa bandi ki anpeche gaz la distribiye, se pwopriyetè ponp yo ki chwazi pa vann. Leta pa di yon mo, popilasyon an rete 2 bra pandye. Kisa ki pou fèt pou yon stabilite ekonomik politik ta rive tabli nan peyi Dayiti?